E pou moun ki anba live yo, ki ap di ki pozisyon papa pèp la, e devan tout eskandal sa yo, peyi a pral konnen nan jou k ap pral vini la yo, e papa tounen mande nèg ame yo mete yo an pozisyon 2. Pozisyon m pa chanje. Non, nou ap pale de sekirite palman an. Wi, wi. Wi, pou pa konfonn li. Pozisyon m pa chanje. Kòm sitwayen, kòm pitit peyi a, donk, nou konnen youn nan garanti ke m genyen ke m pa pale pou m fè okenn moun plezi. E ke views mwen desann, ke views mwen ralanti, sa m ap di a e li m ap di. M se yon esklav de la vérité. E donk, nou rive nan yon kafou jodi a, Ayiti dwa sòti de lòdinè. E fòk Ayiti sòti de lòdinè. E fòk nou pran ane sa a kòm yon ane de depa pou nou sòti Ayiti de lòdinè. Donk, kòm il n'est pas donné à tout un chacun d'être loyal, e mwen menm, m pa yon jij, men jij lan, li se yon arbitre de la loi. E mwen menm, m toujou preskri avèk tout moun ki frekante m, la théorie des 3 C. E se teyori sa a ki leitmotiv, twal de fon tout jij ki respekte tèt yo. E kòm etan done sou boulva a jodi an, e nou menm yo fè nou pase kòm 3 jij, ebyen nou oblije anime de teyori 3 C sa a. Kisa l ye? Se la kapasite, le caractère et la compétence. Sa vle di ke mwen menm ki son adèp de Pascal nan teyori la règle des trois passoires, le bon, le vrai et l'utile. E se sou sèt baz, la théorie des trois passoires de Socrate, ke maten an mwen m pral pwodui yon refleksyon. Ke manda Sena a rive nan bout li dezyèm lendi janvye 2022, ke yo vin avèk des arguments pou pwouve se dezyèm lendi 2023, mwen m ap mande kisa yo itil a la Repiblik? E ki enterè k gen la pou sosyete sa a kontinye ap depanse kòb pou 10 grenn initil sa yo ki sou Bisantnè a? Sa se la grann kesyon. Ebyen si nou pa vle, kòm nou, fòk nou jwenn yon depa kanmenm, kòm fòk nou sòti Ayiti de lòdinè, paske Ayiti pa ka desann pi ba ankò nan sa l ye la a, e an fonksyon tou de tout vye eskandal ki te sou do nèg sa yo sou Bisantnè a, anpil ladan yo, jodi a fòk nou degaje yon konpwomi istorik. Yon konpwomi istorik, ki jan nou pral degaje l, m pa konnen. E paske sosyete a, nan jou k te sot pase yo, nou te tande ke gon bann nèg isit ki gen, ki se dè pwopriyetè de boutik san etajè. Vous savez ce que cela veut dire? Des boutiques sans étagère. E donk, mwen menm, mwen panse jodi an, e fòk nou anime nou de sa yo rele pidè, de kapasite, de etik. E fòk jodi a, pitit peyi a ki o timon dè zafè, fòk nou fè prèv d'une simplicité légendaire, d'une sagesse exemplaire. Paske se brebi galez k ap bidjetivò, k ap manje lajan peyi a. M bezwen jodi a ap kesyone ki sa yo itil peyi a? Ki sa yo pwodui? 5 depatman jewografik peyi fèmen. Ki sa nèg sa yo di nan sa? Ki pozisyon yo pran? Ki aksyon yo poze? A chak fwa pou yo poze aksyon, nou di m yo minoritè. Epi yo minoritè, epi y ap gaspiye lajan yon peyi san yo pa p regle anyen ki serye. Mwen m pa konnen kisa ki pral degaje an tèm de konpwomi ant yo, paske ke w vle l ke w pa vle l, Doktè Ariel Henry, dezyèm, 7 fevriye 2022, misyon Jovenel kaba. Kòm yo pa t vle sa, yo pa t dakò sa, yo touye li, misyon Ariel Henry sipoze ta kaba tou. 7 fevriye 2022, se kontinite Ariel Henry e Jovenel Moïse. Ebyen kòm nou anfas 2 gwoup de moun, misyon a echeyans, e ki dayè pa p regle anyen ki serye tou, e sinon gaspiye lajan peyi a davantaj. Donk kòm mwen di ke jodi a fòk gon nouvo depa ki fèt, fòk nou degaje nou pou nou fè de nouvèl an sa a pou n sòti Ayiti de lòdinè, e fòk tout enkonpetan, inyoran, medyòk, yon bann nèg ki sèlman gen lamou di gen, jodi a fò n reziye nou pou n degaje yon lidèchip politik eklere, e fòk nou antere lidèchip politik medyòk e kowonpi sa a, kote nan defans enterè nou, chacun pour soi et pour son clan, epi nou met peyi a nan sitiyasyon ke li ye a. On bann moun ki t ap denonse yè, t ap denonse gaspiyay, gagòt yè. Tande sa m ap tande nan Matin Caraïbes yè la, sa k ap pase nan CAS la, e kote e Zoukoutap avèk lòt sè l la, yo pran la an gòjèt la. Moun sa yo ki t ap denonse la, pou m tande sa moun sa yo fè ak lajan malere, lajan andikape, lajan pòv. Moun sa yo pran lajan yo gagote l pou fen dane a la. Franchman, fòk nou divòse avèk jan de bagay sa yo. Mwen m pa la pou m bay kilè manda ap fini, kilè manda ap kòmanse. Kòm se yon bann initil, ki pa itil peyi a anyen, sinon gaspiye ti resous peyi a genyen. Yo enplike nan dwòg, yo enplike nan kidnaping, yo enplike nan vant ògàn imen, etsetera, yo enplike nan bay ti jèn zam, etsetera, epi y ap rele tèt yo onorab. Fò pil debri sa yo konnen ke se debri yo ye. Se de debri ankonbran ki pa itil anyen a la repiblik. E dayè, si yo te swiv ideyoloji e filozofi Karl Marx lan, yo ta dwe anime de la wont, kòm la honte est un sentiment révolutionnaire. Guerrier, m te di l nan kòmansman ane a, PRR. Mwen te di ke Doktè Ariel Henry, li pa gen anyen ankò li dwe ap bouske kòm aki an tèm ekonomik. Paske se 2 semèn li rete isiba. M ka mouri anvan l. Men, ti granmoun sa yo, ou pa ka mize sou yo pou plis ke 2 semèn. Men, kòm li rete 2 semèn, M pa konn pasif aktif li, m pa konn kisa l te pwodui kòm pozitivite dans le passé, m pa konn kisa l te fè tou kòm negativite ki sonb, asonbri bilan l. Men jodi an, lanmò Jovenel Moïse la ba l on chans, ba l on posibilite pou l ta parèt dans l'histoire e pou l ta sove fanmi Henry a. E Henry l siyen? Fanmi Henry a. Madanm li ak pitit li yo. Kèlkeswa moun Doktè Ariel Henry k ap chofe dife dèyè w pou fè w al kreye dè zènmi initil nan yon lit de pouvwa pou parèt kòm yon papa toudenkou sèl limyè k limen sou pyedestal ou se ou k gen tout pouvwa atrib men w pa t al nan eleksyon mèt la. Se yon sikonstans sa se favè yon sikonstans ki mete w la. Donk, jodi an, ou pa ka di m ou gen rèv pou al kandida a la prezidans. E 2 semèn ou vin pase isiba. Paske m pa menm, se 2 semèn. Ou pa gen megabay ankò mèt la. E sa k rive Latibonit lan, Gonayiv lan, m wè w kenbe, byen ke yo di m ou fè yon skal Akayè, m pral mande skal Akayè a kisa w t ap fè vrèman, èske e sa k te pase? Men donk, ou konnen nou, e nou k gen nouvèl isi, e nou k gen enfòmasyon isi. Ba yo nan men nou, nou p ap kouri lage konsa, nou p ap fè ankenn bagay pou nou al mande eskiz, mande padon. Afè yon nèg ap vin voye w al nan takotak, ti dife boule, avèk yon moun pou la prise d'autorité, leadership, jan bandi yo ap fè l la, la prise de territoire, li p ap itil ou yon merd. Tout sa k fè w fè yo se bouda nini. Mwen panse ke yon peyi fragmante jan l ye la, divize jan l ye la, kote ensekirite, pwoblèm, mizè, grangou ap ravaje moun nan sosyete a, kòm ou se yon ti granmoun ki prale fas ou bay laba, ou te kapab bay peyi a yon kout men. Yon kout men ki te kapab lave imaj ou, vizaj ou, pitit ou, madanm ou, sa yo k ap rete a, paske e ale ou prale. E laba fas ou bay. Bon kounye a kòm ta ba w 5 milyon, 10 milyon, 15 milyon dola, a kwa sa sa pral sèvi w? Sa sa pral sèvi w? Li pa pral sèvi w a anyen. Petèt w ap kite pou pitit ou, men si w mal kite pou pitit ou tou, yo pral rape nan men pitit ou, pèp sou mwen pral rape nan men pitit ou pou yo remèt trezò piblik. Sa vle di ke, kòm pèsonaj, kòm granmoun, ou pa dwe kite yon bann avari, gouman poli, gouman, yon bann gran manjè vant sak pay, antoure w pou ap fè w fè tenten. Pou ap fè w fè grimas. Kòm ni ou ni Lanbè nou youn prèske p ap itil peyi a yon mèd la jan m wè bagay yo ye la. Paske 5 depatman bloke, manje ap gaspiye yon kote, moun ap mouri grangou yon lòt bò. Malere k ap travay pou 3000 dola, 3000 dola l la pa ka ba l 8 jou pou peye moto pou l pase Senjid pou l al lakay li Kafou. E pifò moun Kafou yo ap travay Pòtoprens. Jodi a, moun ki gen antrepriz ap ofri moun yo a meyè mache pou y al chèche yon ti bout tè an pwovens ba yo nan Repiblik Dominikèn pou y al ouvri yon ti depo, yon ti biznis, wè si lavi va souri ba yo. tout moun dekapitalize nan kesyon kidnaping, pi fò fanmi andete, apovri nan kesyon zafè kidnaping, ni ou ni Lambert, m pa janm wè nou pran pozisyon sitwayèn an favè sa yo. Men kòm nou parèt kòm de initil, jodi an, nou ka rann la Repiblik on chans, nou fon alyans, ke l mòganatik oubyen contre nature, men anyen, pa gen okenn sakrifis ki two gran pou on peyi, pou nou di bon m ap kite anprent mwen pase ale m prale. Kite kòb pou timoun yo se vre, men ki kote yo pral jwi l la? Kite kòb, keswa kòb ou nèg kite pou pitit ou la a, fò w kesyone tèt ou. E sa fè mwen m toujou di, yon nèg k ap fè siksè ann Ayiti jodi a, madanm a pitit ou an tè etranjè a, m mande a kisa siksè sa sèvi w, paske un succès sans un successeur est un échec. On pil nèg ki gon pil kòb Vilaj de Dye kounye a la, sa kòb sa yo se fè sèvi? Izo ap mete tenis 7000 dola, 6000 dola, Fendi etc. Kote l al avè yo? Kiyès ki wè yo? E anndan vilaj la l ka vire avè yo? Kèlkeswa machin chè Izo ta gen la, kisa sa sèvi l la? M pa wè l, PR pa bay moun yo. E vye moun nan vilaj yo k ap gade vye machin nan, k ap vire, ap fè, li pa ka al okenn kote. Donk jodi an fòk nou reflechi, fòk nou panse ke nou tout se yon pil kakatwè k met peyi a nan eta ke l ye la jodi a, an pasan sou Jean Bertrand Aristide, an pasan sou tout, etsetera. Tout kakatwè yo nèt, mwen, konnen mwen m pa nan, mwen menm pa nan, mwen, se dènyè edisyon nouvèl m vin fè la, si nou pa touye m pou m al fè vye jou m nan peyi m. Kòm nou eseye deja, nou pa konprann, au nom du pouvoir et de la force de mon épée, Dieu m'en soit témoin, vi m trase, jou pou m mouri an m ap konnen l. M pa kwè Franck Etienne pral di m pral mouri epi m pa mouri vre. Tande, jodi a la, fòk nou mete tèt nou ansanm mesye, pou nou degaje yon konpwomi istorik au nom de la République, au nom de la mère patrie, jete ego nou, jete tout lanmou du gain ke nou genyen, konfli sipè chèf ke nou genyen, chèf la, lè w chèf tout bon vre se lè popilasyon w benefisye de otorite w la. Epi pou nou di ke nou pral degaje yon konpwomi pou nou kapab debleye katye popilè yo, zòn de non dwa yo, pou nou rive ateri sosyal la nan zòn ke n ap rele geto yo, pou n bay moun sa yo gou a lavi, pou n fè yo konnen yo se moun toujou gen espwa pou yo, epi pou nou fè mande moun onèt, serye k vle al nan eleksyon, pou l al nan eleksyon san kyetid despri, pou l konnen si l fè 25 vwa, se 25 vwa y ap ba li. Si l fè 30 vwa, se 30 vwa y ap ba li. Pou l pa gen yon milyon dola pou l pral separe, bay madan Mengwa l, bay entèl, bay sesi pou yo kapab fè l senatè, pou yo kapab fè l prezidan, pou yo kapab fè l, fè l etsetera, majistra. Lè sa a m konnen popilarite m jwe an favè m epi m depite. Popilarite Guerrier Dieuseul jwe an favè l bò lakay li, li senatè. Popilarite PRR jwe an favè l nan Latibonit, li depite oubyen l senatè. Lè sa a, li pa gen yon kòb ke l pral bay pou l vin senatè, pou l vin depite. Men toutan se yon lajan pou m bay nan yon tab tribilasyon, nan yon konsèy elektoral pwovizwa, pou m vin senatè, pou m vin depite, pou m vin majistra, pa gen anyen m pral fè pou le pèp, le peuple, le grand perdant. Mesye mete ego nou de kote pou n sove sa k ka sove. M pa konnen si n ap degaje yon konpwomi istorik pou nou di mesye, nou pa pral ouvri yon lit entestin ki pa pral itil anyen sinon fè plis mal avèk peyi a, fè plis moun mouri, plis kout bon lè papa tounen mobilize sa yo mou anba a la. Li pa t wè Gonayiv? Li genlè pa t gade imaj Gonayiv? La bò papa tounen an, depi Babekyou annik di mesye pop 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 kote Gabriel e e e pote boure. Bon, se lanmè mesye sa ap lage. Sa yo ka mobilize. Mobilize kont kiyès? Ti malere sa yo k ap Bon, pandan y ap mande mobilize a, m ba w garanti gè yo dure 6 mwa. Paske nèg sa yo tèlman malveyan. Bon, ban m pale ak kèk malveyan maten. Nèg sa yo gen premye rezidans. M te di m p ap ogmante ènmi m pou 2022 a, men pou larepiblik, pa gen anyen ki enposib. Yo gen premye rezidans. Yo gen dezyèm rezidans. Yo gen frè kat telefòn. Yo gen frè apre kat telefòn nan, yo gen yon lòt kat de debi. Kat de debi yo ka debloke yon zòn la. 2 mwa kat de debi nèg sa yo ka debloke zòn nan la, met elektrisite, met kouran, asfalt. Se gwo bagay m ap di nou la wi. Se yon peyi nèg y ap dechose, y ap demoli. Epi, menajè k nan palman k ap siye kote pou y al o kabine. E gen konn gen vye dyare bagay. Tankou depite sa k te bade avèk lè l te fin manje e kouman bagay la rele a? Tchaka! Ou wè tchaka a vizib nan pantalon blan an. Sa vle di ke yo pa panse a malere sa yo. Yo pa panse a malerèz sa yo. Se malerèz sa yo dwe 13 mwa. Se malerèz sa yo dwe 14 mwa. Se malerèz la pitit yo pa ka al lekòl. Epi, lè n mande moun grangou sa yo pou mobilize, gen nèg pa ka menm kenbe yon fizi pou 8 èdtan anba a non mèt. Tèlman nèg yo nan grangou. Mezanmi, sispann fè tenten, n al. Ann wè si n a bay peyi a yon chans.